Ok, mes amours, kòman nou ye? Kòman nou ye? Nou anfòm? Nou te gade prank Merline nan otrefwa, wi. Nou wè jan l te fache lè m te mande l fè yon ti renmen an kachèt la. Nou wè l te fache. Enben, nou pral wè lòbèy ki pral gen la kounye a la. Paske li te di, oh, m pa ka konpè w, m pa ka, kòman l te di a? M pa ka bòfrè w, e pou m fè yon ti renmen avè w an kachèt, sa se derespektan, sa se sesi, sela. Ok, m ap poze kesyon la devan nou pou nou tande kòman l ap reponn. Cheri, èske w pa renmen m vre? Wi, m renmen w. Ou renmen m? Wi. Ann fè yon ti bo. Men ni moun yo! Plezi tounaj li ye, se plezi tounaj. Tann lanmou long distans, tann pèsekisyon. Epi, e pa pèsekisyon nou t ap di non. E kriminèl, ou konnen pèsekisyon, se yon feyton mwen renmen anpil, sa fè anvan m pale, seleksyon te nan bouch mwen. Kisa w ap di fanatik yo? M renmen nou anpil, epi Evens tou m renmen wè lòbèy n ap fè la nan lari a, san moun yo pa wè. Nou pa gen moun ki wè sa non? Non.